Bonswa tout moun, se yon plezi pou nou kapab antre lakay ou. Nou nan vil Kap Ayisyen, jodi a nan okazyon gran toune ke kreyòl la li menm l ap òganize. Aswè a se tou pa vil Kap Ayisyen, nou kapab konstate ke fanatik yo ap antre e plizyè moun deja nan VIP an. Nou menm, nou bèl e byen prezan pou nou kapab pote imaj sa lakay ou, se zanmi pa w la, Makenson Chalmé. Nou pral gen pou nou rankontre ansanm avèk atis la, pou nou kapab fè yon ti pale ansanm avèk atis la, pou nou konnen kijan sware a ap ye, e pale de youn nan mizik ke atis la sòti, ki fè anpil pale, ki se Li Dous, kote atis la li menm l ap dekri fanm kout yo. Enben, n ap pran yon kout poz pou nou kapab al rankontre ansanm avèk atis la. E deja nou di w mèsi ou menm ki ap gade videyo sa, medam, mesye. Nou kapab konstate mwen ansanm avèk youn nan pi gwo sipèsta ki gen nan mizik ayisyèn nan. Nou nan vil Kap Ayisyen, se Ti Josely. Bonswa Ti Josely, kijan w ye? Anfòm, anfòm, nou la, nou nan lakay, nou lakay nou, nou Okap, nan vil nou, yon vil ke nou renmen, ke nou gen anpil fanatik, so nou kontan. Ok, jodi a, nou kapab di ou nan vil Kap Ayisyen. E avan nou kòmanse entèvyou an, nou kapab di yè gen yon aksyon ki te make piblik la, anpil moun t ap kòmante kote w te vizite baz Kafou Lanmò a. Ak ki entansyon menm ou te vizite ti mesye yo? Bon, se paske lè nou t ap pran machin jisteman pou n ale Hinche, e se devan, nou t ap fè echanj nan machin nan, chaje machin nan, eksetera. Devan baz la, donk nou te pwofite vizite, rann ti vizit, chita pale, bay nèg yo remonte moral la, paske m panse ke se sa nou bezwen. Nan moman sa nou bezwen l, nou bezwen l, nou bezwen ke moun plis solidè ke posib, so nou just te pase salye. M ap di, aswè a nou nan vil Kap Ayisyen, e nou konnen te gen plizyè toune, e aswè a se tou pa Kap Ayisyen. E di nou non, kijan eksperyans la te ye nan lòt toune ki te pase yo? Jiska prezan menn, bro, li enposib, enposib, prèske tout kote n pase pake. Kote n pase menn, moun yo just renmen djaz la, yo renmen atis la, so nou gen anpil fanatik, so fanatik yo ap deplase menm jan avèk aswè a la vin nan bal la. Ok, n kapab di, Hinche, anpil moun t ap fè pale anpil kote yo di kreyòl la kraze Hinche, ak ki mizik menm kreyòl la te kraze Hinche? A tout mizik yo nèt monchè. Enben aswè a kisa fanatik yo kapab tann menm? Tout mizik yo nèt, menm anbyans lan, menm kout bwa. Nou konnen nou kapab di Kap Ayisyen, kote fanatik yo aprè yon entèvansyon ke yo te fè, yo te mal konprann li, nou kapab di fanatik yo te fache. Èske ou panse fanatik yo rekonsilye ansanm avèk Ti Josely? Pa t janm te gen fache, pa t janm te gen rekonsilye. Gen medya k ap fè afè pa yo, medya k ap travay pou lòt djaz y ap fè afè pa yo, men pa t gen janm te gen fache, pa t gen bagay. E granmoun nou ye, sa m te di a tout moun konprann li, tout moun wè l. So pa t gen afè fache. Se medya yo k met bagay pa yo nan tèt moun. Medya k ap travay a lòt djaz yo k travay, k ap fè travay pa yo. Nou menm n ap fè travay pa nou a fanatik pa nou, a medya pa nou tou. Ann pale de fanm kout, kote eksperyans sa sòti? Manman m. E premye fanm kout k ap anmède lavi m, 24 sou 24. Donk se apati de la ke m jwenn ide pou m anmède fanm kout, epi bagay la gaye sou rezo a. Ok, n kapab di aswè a, jan tout moun gentan ap fè deplasman pou yo kapab vin enjoy, e fanm kout, m kapab di anviwon 4 mwa depi l sòti, e kijan w wè feedback la sou mache a? Jiska prezan kòrèk, Kreyòl la se yon djaz stab, se yon djaz ki gen yon streaming stab, nou gen yon baz de done stab. Gen de mizik ki mache plis ke lòt, gen ki bay plis stream ke lòt, gen ki bay plis kòb ke lòt, but hey, lè w gen yon repètwa, se yon repètwa, li antre, li jis antre nan repètwa a. Donk, tout bagay kòrèk, tout bagay ok. Èske gen yon nouvo pwojè pou fanatik yo? Chaje nouvo pwojè menn. Okontrè, chak grenn mizik nou wè m ap sòti la, se nan albòm yo m ap rale l grenn pa grenn. M ap tann plizoumwen peyi a gon ti stabilite paske bon, Kreyòl la se yon djaz ki baze ann Ayiti avan nou lage albòm nan. Aswè a nou pral sakaje, ou gen yon mesaj ou ta renmen voye bay fanatik yo, bay moun ki ap vini nan aktivite sa, ki mesaj ke Ti Joe ap voye? M ap di nou mèsi, sa pa rive souvan ke m fè entèvyou avan m al pèfòm, men m oblije fè l paske bon, se le devoir. M ap di tout moun bòn sware davans, epi moun ki rate bal la, see you next time, epi anpil serenite, anpil sajès, epi nou fokis, rèd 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 mèt la. Bòn sware tout moun.